Sòm 144. Alelouya. Sòm 144, n ap li vèsè 1 a 3, à la gloire de Dieu. Sòm 144, vèsè premye jiska vèsè 3, à la gloire de Dieu. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Mon bienfaiteur et ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier, celui qui est mon refuge, qui m'assujettit mon peuple. Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu le connaisses, le fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Parole du Seigneur. Seigneur, béni pèp ou maten à la gloire de Dieu. Oh, David, nan eksperyans li ak Letènèl, e atravè sòm sa, m pral konprann yon bagay ke m dwe aprann batay. Apprenez à vous battre. À vous battre. Nous chanter à de nouveaux combats. Jésus, tu nous appelles. Et nous voici fidèles, prêts à suivre. Nan refren an te di, arme nos bras, arme nos cœurs. Pa vre? E kisa, hein? Nous serons comment? Plus que vainqueurs. Plus que vainqueurs. Donk, David pral di, béni soit l'Éternel, mon rocher. Amen. David ap beni Letènèl ki se woche kote l kache. Ce rocher n'est autre que Christ, ki ap egzèse men l nan batay. Se kòmsi m konprann, atravè la voix de David, sous l'inspiration du Saint-Esprit, Dieu nous forme au combat. Dieu est notre entraîneur. Se coach nou. Et le plus important, Bondye ap antrene n pou n batay face à l'épreuve. Li pa lage n pou kont nou. Se pa vre? Nou pa sèl ni nou pa demini face à l'épreuve. E Bondye vle tout moun ki nan li menm kapab des guerriers. Li nan Sòm 62, ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Sa di Bondye pase lòd pou m ka pwisan. Pwisan. Paske m nan batay. David di, ce Dieu-là, l'Éternel des armées, il exerce mes mains au combat et mes doigts à la bataille. Legliz, lè w pa konnen w nan batay, ou ka pèdi batay. Èske legliz avèk mwen la? Kèlkeswa moun ki gen non Jezi nan bouch ou, ou nan batay. Nan batay. E se sa k fè w wè lavi w gen tout doulè sa. Èske gen avèk mwen la? Se sa k fè w wè lavi w gen defwa gen yon tanpèt, se kòmsi lavi ap sekwe w, sekwe. Ou ka dòmi an pè, demen maten w leve twouble. Èske gen moun avèk mwen la? Ou ka gen yon bagay w ap eseye kòmanse, epi w gade soudènman l kanpe. Ou te ka ap fè wout la trè byen, e an tout kyetid, epi toudenkou, epi gen yon van, gen yon tibilans ki antre. Se paske w nan batay. E piske m nan batay, m gen yon Bondye k ap antrene m jan pou m batay. Ke Bondye la? Sa vle di, béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains. Konbyen moun ki kwè Bondye fè sa deja la, hein? Qui exerce mes mains au combat. Amen. Mes doigts à la bataille. Amen. Amen. E David va di, mon bienfaiteur et ma forteresse. Bondye la. Sa se moun ki nan batay kanmenm la, hein? Ma haute retraite et mon libérateur. Amen. Mon bienfaiteur. Avèk Bondye fè m byen. Oh, Bondye fè m byen. Genlè e sèl mwen la, Bondye. Bondye fè m byen, Bondye fè m byen. Konbyen moun la, Bondye se byenfetè maten la, hein? Mon bienfaiteur. Amen. Mon bienfaiteur et ma forteresse. Ok. Gon otè di, Jésus est ma retraite sûre. Oh, alléluia. Le rocher en qui je m'assure. Mon bienfaiteur, ma forteresse. Fòterès se gwo kote, gwo fò, gwo bagay, kote sòlda yo kreye pou konbat mechan. Se kòmsi lè w lakay Bondye, ou anndan yon fòterès. Amen. Alelouya. Fòterès, se kòmsi se yon kazèn. Amen. Lè m kay Bondye, m anndan yon kazèn. Se pa yon kazèn misil ka kraze. Amen. Se pa yon kazèn pwoblèm ka kraze. Amen. Se pa yon kazèn pèsekisyon ka kraze. Lè w kay Bondye, w anndan yon kazèn. Di avè m kazèn, kazèn, kazèn. E gen moun ki la se anndan kazèn sa w kache la maten. Il exerce même son combat. Amen. Gen moun ki la jodi a, won, won, ye a. E paske w gen yon bon antrenè. Amen. Gen moun ki dakò w gen yon bon antrenè maten. Il exerce mes mains au combat. Mes doigts à la. Men se pa nou k ap fè anyen, nou pa konn batay, nou pa ka kanpe devan ènmi pwisan sa a. Men nous avons un entraîneur, alléluia. Yon antrenè ki kalifye, konn sa l ap fè a. Menm lè w pa wè l, li la. Yon estrateji, gen estrateji pou chak batay. Nan chak batay ou ye, Bondye gen yon estrateji, alelouya. Lè l di w fè isi, fè isi, fè isi. Lè l di w fè jèn, priye, vèy de nuit. Alelouya. Nou gen yon bon antrenè maten an. E sa k fè dyab pa ka met do nou atè. Menm lè nou tonbe, n ap leve ankò. Paske nou gen yon bon antrenè. Menm lè n kriye, nou p ap fini. Hey, nou gen yon bon antrenè. M ta renmen w di moun sa mwen. Nou gen yon bon antrenè. Ou pa kwè sa? Nou gen yon bon antrenè. Èske w pa kwè la ou gen yon bon antrenè? Chache yon moun di sa mwen. Nou gen yon bon antrenè. Nou gen yon bon coach, amen. Nou gen yon bon antrenè, amen. Lè yon antrenè fè yon ekip chanpyon, yo deyifye l, onore l. Mwen, antrenè pa m nan fè m chanpyon deja. Antrenè pa m nan mennen m jouk lan viktwa. Avec Dieu, nous ferons des exploits. Et Dieu écrasera nos ennemis. Se pa mwen ki fò, se antrenè a ki bon. Se pa mwen ki fò, non. Se antrenè a. Hein? Gon match m genyen, se antrenè a ki plase m sou teren an. Amen. M ap pale ak yon moun la wi. Gon viktwa w genyen, se antrenè a. Di avè m, se antrenè a, se Jezi. Antrenè a se Jezi. Béni soit l'Éternel, mon rocher, mon rocher, ma forteresse. Amen. Oh, le roc, c'est Jésus. C'est lui. Otè a di, men lè tout bagay vle sonbre, mwen gade Jezi, mwen kanpe. Amen, amen. Lè kouraj mwen ta vle febli, m jwenn sekou. Oh, mon rocher, ma forteresse, mon asile protecteur, mon secours dans la détresse. Amen. Se kiyès? Se Jezi, le Rédempteur. Oh, maten an m kontan. Konbyen moun ki kontan maten an la? Maten an m kontan paske Bondye konnen m lan batay. Epi l pa lage m san antrènman. Gen lapriyè w ap fè san antrènman pou batay la. Amen. Gen de jan Bondye mande w pou w mache sou antrènman pou batay la. Se gon kote w rive fò w mache dwat nan konba. Gon jan Bondye kenbe w. Ou wè gen de moun la Bondye kenbe l di. Amen. Li pa ka fè ni adwat ni agoch. Kote ke tout moun ka fè sa w vle. Men gen moun la m ba w defi. Ou pa ka fè sa w vle. Paske nan batay ou ye a, antrenè a kenbe w di. Li fè w fè abstinans ak sa k ka deranje fwa w. Sa vle di, béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains, au combat, mes doigts à la bataille, mon bienfaiteur et ma forteresse, ma haute retraite. Oh. Ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier. Mezanmi, ay défenseur, mon défenseur, hein. Et mon refuge, kote m kache. Oh, David pral etone, li pral di, mezanmi, kisa lòm ye pou Bondye konnen lòm konsa? Kisa mwen avè w ye pou tout atak dyab la fè, li pa ka reyisi? Kisa m ye? M pa pral wè la, wi. Pou nan dòmi gen batay. Amen. Nan je klè gen batay. Ke Bondye beni w, wi. Nan fènwa gen batay. M pa la non m ap site nan fènwa. Non site anba tè, men Jezi la. Ke Bondye beni w, wi. Gen moun non site nan simityè. Gen moun se tout tan gen vakabon k a balèn sou non. Tan y ap pèdi, manti y ap bay. Ah, alelouya! Gen moun tout tan gen vakabon a balèn nan siy kabalistik k ap trase vèvè sou non fanmi, non pitit, manti y ap bay avè la. Il n'y a donc maintenant, alléluia, aucune condamnation pour ceux qui sont. Trase vèvè, siy kabalistik, fè priyè sou balèn. Men sa m vle rive entèl, se pou entèl mouri. Manti w ap bay. Le Dieu est pour nous un refuge, un appui, un secours qui ne manque jamais. Manti w ap bay. Pran rad moun sere l, manti w ap bay. Vòlè bib moun, manti w ap bay. Vòlè mouchwa, vòlè foto, vòlè souvètman, manti w ap bay. Voye demon pran yo, manti w ap bay. Voye matant ou al kloure m nan simityè Ayiti, manti w ap bay. Lè w kloure m, sa atò m dekloure. Ou pa ka mare moun ki nan batay Bondye. Ou pa ka kloure pèp Bondye a. Jezi te kloure. Jezi te kloure a lakwa deja. Pou m pa kloure devan bawo samdi ankò. Amen. Tande. Tande byen. Voye pran nonm, fè ti poupe sou nonm. Kloure l nan kwa bawon. Tan w ap pèdi. Jezi kloure deja pou mwen. Ke Bondye beni w. Jezi kloure pou vakabon pa ka kloure m. Amen. Ke chak klou k antre sou non w, ke se sou non yo l pike. Ah! Ke chak klou k antre sou non w, ke Bondye retire non w, li mete non pa yo. Ke sa y ap tann rive w la pa ka rive yo. Ka rive yo. Ki egzèse yon konba. E nou pral wè nan seri sa a. Les armes ke Bondye mete a dispozisyon m pou batay sa a. Dieu a mis à nos dispositions. Premyèman, sa parole. Il y a l'armure du combattant. Gen pou nou wè le nom puissant de Jésus ki bay otorite nan batay la. Premye zam ba li antrenè a, li gen bagay pou l pran, li pa pou l an batay konsa. L ap ekipe w pou la batay. Premye sa Bondye ban mwen nan zam pwisan pou m mennen konba a, antrenè a ban mwen la parole de Dieu. Èske legliz la avèk mwen la, hein? Dieu nous donne kisa, hein? Sa parole. Li di m nan Ebre 4 vèsè 12, ann avanse. Pou nou wè ki travay pawòl sa ka fè. Donk youn nan zam mwen gen pou m batay, se pa nan di betiz, se pa nan joure, se pa nan fè mètdam, se pa nan bay moun repons. Amen. Men sa k la parole de Dieu. Alelouya. Oh, vèsè 11 di m konsa, Ebre 4. Depi nan vèsè 11. Empressons-nous d'entrer dans ce repos, afin que personne ne tombe en donnant le même exemple de désobéissance. Car, kisa, hein? La parole de Dieu est vivante, efficace, plus tranchante qu'une épée quelconque, ah, kisa, hein? À deux tranchants, pénétrante, amen, jusqu'à partager âme et esprit. Amen, amen, amen. Jointure et moelle. Elle juge les sentiments et les pensées du cœur. Nulle créature n'est cachée devant lui, mais tout est à nu et à découvert, et découvert aux yeux de celui à qui nous devons rendre compte. Amen. Seyè a ban m pawòl pou m batay ak baka. Tande byen. Paske pawòl sa a se yon bagay ekstraòdinè. Et la parole de Dieu, c'est la Bible. Les Saintes Écritures. Les 66 livres ke Pòl pral di nan 2 Timote 3 vèsè 16, ke isi a renmen anpil, paske sa ki di toute écriture, ki sa, hein, est inspirée de Dieu. Amen. Utile pour enseigner, pour, et cetera, hein, pour convaincre, pour enseigner, pour convaincre, pour corriger, pour instruire dans la justice. Amen. Afin que l'homme de Dieu soit accompli, parfait, propre à toute bonne œuvre. Ici, l'auteur de l'Épître aux Hébreux, et la parole de Dieu est vivante et efficace. E se youn nan pi gwo zam ke m gen pou m batay ak Satan. Amen. Lè Satan ap atake w, ou pa gen lòt rekou ke la parole de Dieu. Amen. Otè a di, trop longtemps le monde trompa mes désirs. Changeant comme l'ombre, son tour simple. Sa joie est frivole. Tout est seul. Amen. Est la vérité. Ke pa gen lòt mwayen pou konbat dyab ke pawòl Bondye, ki se la Bible, la parole de Dieu. Et Christ ki se la parole vivante. La parole vivante de Dieu. E se sa, e Jan pral jwenn revelasyon sa, li pral di nan Jan premye, li pral di ke au commencement de la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. La parole était au commencement avec Dieu. Toutes choses ont été créées par elle. Elle, se kisa, hein? La parole. Rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. Jan premye la, wi. En la parole était la vie. Jan premye la. Et la vie était la lumière des hommes. Et la lumière luit dans les ténèbres, et les ténèbres ne l'ont point reçue. Ok, pawòl la la depi nan kòmansman. Donk, ok, youn nan zam Leseyè bay, se pawòl Bondye. Pa lòt bagay. Se pa la relijyon. Gen moun la. La relijyon pa konbat dyab. Amen. Dayè, dyab pou bokou nan relijyon. Se pa sa? Dyab pou bokou nan enplante fos doktrin. Se dyab gen enterè lòske mond pwotestan divize. Chak moun kwè nan yon bagay, epi yo rate esans lan. Donk, se pa lemwa ki bay, ki chase baka, men ak la parole de Dieu. Amen. Ak la parole de Dieu, depi w gen pawòl nan men w, moun pa konn pèdi batay ak la parole de Dieu. Bon, m fini. M deklare sa klè. Si w wè yon moun pa renmen pawòl la, ou gen pwoblèm. Amen. Si w wè yon moun pa renmen fè lekti biblik, ou gen pwoblèm. Si w wè yon moun pa renmen etid biblik, ou gen pwoblèm. Si w wè yon moun se chak dimanch. M pa gen moun la. Si w wè moun se chak dimanch w ap ouvè Bib sa, ou malad. E se pa pou ryen non. Ou malad, se dyab ki fè sa. Paske dyab konnen viktwa w chita anndan pawòl Bondye. Èske lavi a la? Ou wè dyab fè nou pè Bib la. M ap pale ak moun la, hein. Dyab fè n ap mawon Bib la, hein. Dyab ba nou tan pou Facebook, hein. Dyab ba nou tan pou WhatsApp. Li ba nou tan pou Instagram. Li ba nou tan pou Snapchat. Li ba nou tan pou email adresse. Li ba nou tan pou n tande mizik. Men dyab pa vle nou manyen Bib la. Konpa se gen anpil moun la k pa janm manyen Bib la. Ke se ke jamè, ke se lè yo vin lege. Bon, gen moun la k di yo konvèti, menm Bib yo pa genyen. Ou p ap ka genyen batay sa si w pa gen Labib kòm zanmi, si w pa gen Labib kòm bon konpay, si w pa gen Labib kòm konpayon. Se gen de chòk lavi a ba w, se pawòl la k pou kenbe w. Alelouya! Gen de chòk lavi a ba w, se yon vèsè pou w rale. Gen de desepsyon w pran, se yon vèsè pou w rale. Gen yon reyaksyon w pral genyen, se yon vèsè pou w rale. Je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi. Tande byen, moun pa ka gen batay si w pa demere. Oh la, ta parole est une lampe à mes pieds. Pawòl la, et une lumière au sentier. Pa gen kretyen an deyò de la parole. Ou se yon moun pachiman. Ou se yon moun rate. Si w pa chita nan pawòl la. E maten an ke mesaj sa revòlte w, fò w pran Bib la kòm zanmi w. E legliz se pi bon zanmi. Eksperyans fèt. Pawòl Bondye se pi bon zanmi. Pa fè pèsòn moun konfyans. Pa trust nobody. Men moun pou kwè. Li p ap twonpe w. Li p ap trayi w. Li di w bagay la jan l ye a. Amen. Mwen m tèlman kounye a m pa trust, menm tèt mwen m pa trust. Menm tèt mwen m pa trust. M pa konn sa m ka fè ak sa m pa ka fè vre. Se depi Bondye pa anndan w, ou ka fè nenpòt tenten. Sa m di byen? Se sa ke gen nèg k ap pran pòz gwo lidè, gwo bishop, yo estime tèt yo. Yo kwè yo deja nan syèl. Mwen m tèlman kounye a pridan, menm tèt mwen m pa trust. Se imedyatman m pèdi prezans Bondye, m ka fè nenpòt tenten. Se ki pwoblèm la? M ka fè nenpòt tenten. Se sa k fè m ba w garanti, Bondye voye w la kòm fidèl mwen, men ou pa trust, ou pa mache dèyè m avègleman. Ou pa deyifye m, se lòm mwen ye. M gen defo menm jan ak tout moun gen defo. Men sèl sa pou gade, èske m pa yon moun Bondye? Amèn. Si m pa yon moun Bondye, plas ou pa la. Men malgre tout bagay, tande byen, tande byen, wi. Paske gen defo k p ap anpeche w sove. Se gen defwa moun ap soulve defo pou bay traka, men se gen defo k pa anpeche w sove. Se sèvitè mwen, pa gon moun la k ap sove paske l pa gen defo. Bon, m ba moun sa defi la. Yon moun la k pa gen defo, vin di m ou pa gen defo. Gen defwa, w ap koute vye tenten vakabon ap di, epi sou defo moun, epi w bliye defo pa w. Seule la parole est la vérité. Sèl Jezi ki san fay. Oh, ke Bondye beni w. Amen. Legliz katolik di Pyè se premye pap. Et le pape est infaillible. Lè w gad nan Actes des Apôtres, nan sikonstans, epi lè Pyè t avèk kèk payen, telefòn sa pliz. Epi Pòl ap vini, Pyè kouri al lekòl, kòmsi l pa t ak payen yo. E payen yo se bèt. Pòl di, monchè Pyè, ou se yon ipokrit. Men si Pyè se premye pap, le pape est infaillible. Poukisa Pòl di Pyè ipokrit? Pòl fè w fay. Lè yo retire Pyè nan lanmè a, Pyè fè demagoji, li jete tout pwason, l ap swiv Jezi. Pyè tounen 3 fwa ankò wi. Menm aprè, menm aprè lanmò Kris, Pyè tounen wi. Se Kris k al pran. Bondye beni w. Mezanmi oh! Nèg ki di m ap mouri avan Jezi. Menm aprè lanmò Kris, Pyè al kache. Epi lè Kris bezwen Pyè, se nan lanmè al pran Pyè ankò wi. Bon kè Pyè te kite tout bagay. Lòm. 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 Li arete Pòl, Pòl kanpe, mande arete Pòl. Epi, Pòl rive devan souvren sakrifikaten an. Pòl di souvren konsa, Tonm blanchi. Yo di, Pòl, pou w ap joure yon chèf konsa, le souverain sacrificateur, pou w ap di l tonm blanchi, ou konn sa k anndan tonm? Pòl, wi. Moun Bondye, wi. Gade yon mo k sot nan bouch li, li joure yon chèf. Apre Pòl di, oh, I'm sorry, m pa t konn si se sa l te ye. Pòl te konn si sa l te ye. Paske Pòl te nan Sanedren, Pòl se yon farizyen, Pòl konnen teni an. E moun sa yo gen yon teni, Pòl konn teni sa, se teni sakrifikatè li ye. Pòl, lòm. Youn nan fason pou batay, sa ak pawòl la. Pour triompher dans les combats, c'est la parole du Seigneur. Maten ke Bondye fè ou ranmase pawòl la. Amen. E gen de moun ki pran sa k bon pou yo, ki rejte sa k pa bon. Tande, Labib pa gon triyaj sa k bon, sa k pa bon. Toute écriture est inspirée. Gen de fwa nou pran sa k pa bon an, gen de fwa nou pran sa nou konnen ki ka fè lòt soufri. Epi nou bliye tèt nou. Gen de fwa mesaj la preche, lè yo touche yon dosye, ou konnen tèl konsa, ou bay pi gwo amèn. Men lè yo manyen pa w la, ou pa la. Legliz, nou pa vle yon legliz bikabonat. Yon vye pat ki monte lè w kole dan se van k anndan l. Nou pa vle mòd pwotestan bikabonat sa yo. Nou vle moun ki kanpe sou pawòl la. Nou pa vle pwotestan k ap mache nan tout vye jèn komisyon, vye jèn ame selès. Amèn. Vye vèy de nwi k ap vide moun atè. Genlè gen moun la konn al nan jèn k ap pouse moun atè. E nan pouse w atè ou ka sot tonbe. Ren w ka kase. Se lè w konn pawòl Bondye gen kote w pa rantre. Èske legliz la konn? Lè w konn pawòl Bondye gen jèn ou pa ale. Gen vèy de nwi mansonj. Ou pa ale kote moun ap kanpe an liy pou tann komisyon. Sa se idolatri. Amèn. Komisyon m se nan pawòl la li ye, frè. Se pawòl la k ka di m eta m maten an. Pawòl la fè m konnen si m lèd, si m bèl. Si m lèd espirityèl, si m bèl espirityèl. Pawòl la fè m konnen jan pou m viv, jan pou m mache. Men ou wè lè pawòl la anndan w, gen moun ki pa ka zanmi w ankò. Ou wè lè pawòl la anndan w, gen moun ou pa ka mache avè l ankò. Gen moun ou pa ka fè ekip avè l ankò. Gen de ekip ou genyen paske pawòl Bondye pa anndan w. Ayayay. Gen de nan ekip ou ye, se paske pawòl la pa la. Se lè pawòl la la, pawòl la fè w evalye ekip sa. Li di ekip sa se yon ekip lanfè. Ki sa k fè m ka di sa? Jan yo pale, jan yo mache, jan yo konpòte yo, jan yo kondui yo, langaj yo, refleksyon yo. M wè se yon ekip lanfè l ye. Alelouya. Amèn. Pawòl la se zam pou konbat dyab. Li di pawòl la anndan w, w ap konbat dyab. E aprè le baptême de Christ, l'exemple puissant est celui-ci. Kris grangou. Hein, Kris grangou. Epi, dyab la parèt. Li konnen. Li konnen Kris grangou. Amèn. Dyab la konnen sa w bezwen. L ap ofri w li. Men si w konn pawòl la, gen bagay ou manke, menm si yo ba ou l, gen moun ki ba ou l, ou pa dwe pran l nan menm nan. Bondye beni w maten an. Se apa legliz la kite m pou kont mwen la. Oh. Jésus fut emmené par l'Esprit dans le désert pour être tenté par le diable. Pour être tenté, après avoir jeûné 40 jours et 40 nuits. Tèks la klè di, il eut faim. Jésus grangou. Epi dyab la apwoche, li di Jésus, si tu es le Fils de Dieu, ordonne que ces pierres deviennent des pains. Dyab la konnen sa Kris bezwen. Amèn. E amèn. Amèn. E dyab la konnen Kris se pitit Bondye. Paske le diable connaissait Jésus avant même son incarnation. Dyab la konnen Jezi kiyès li ye. Epi li vin avèk yon vye pawòl. Se sa dyab la wi. Se, ou pa konn, gen de fwa, dyab la ranje kò l pou l fè w doute menm pwòp tèt pa w. Se la ki sa la, la li rantre nan Kris pou l fè Kris doute menm orijin li. Si tu es le Fils de Dieu. Gen de fwa, gon bagay ou fin konfese wi, dyab la, ou nan yon sikonstans, epi dyab la rantre avè l ankò. Kòmsi w koupab, epi ou vin doute, ou vin doute, ou kwè Bondye ap tande m, eta m ye la. Epoutan kont lan regle lontan. Si tu es le Fils de Dieu, m pral fini. Òdone epi Jezi pral reponn li pa la pawòl. Oh, alelouya. Nan vèsè 4, Jésus répondit, il est écrit. Oh, amen. Il est écrit. Matthieu 4, mwen, vèsè 4. Il dit, Jésus dit, il est écrit. Lè l di, il est écrit, kisa l vle di la, hein? Ke pawòl Bondye di. Hein? L'homme ne vit pas seulement de pain. Amen. Mais de toute parole, alléluia, hein, qui sort de la bouche de Dieu. Ou premye kou ak lapawòl. M vle w konprann sa. Se pawòl la, ou pa jwe ak pawòl Bondye. Tande byen wi. Epi, le diable transporte. Legliz, m vle w konprann sa. Ou wè Satan, Satan pa janm pèdi espwa. E sa fè legliz, tande byen wi. Lè w wè ou bagay vin devan w, ou gen viktwa, pa kouche, ret kanpe. Pase gon lòt batay dèyè ankò. Si l pase nan sa l pa pran w, li gon lòt bagay li pral pran. Se le diable ne perd jamais espoir. Satan pa janm pèdi espwa. Ou wè menm ou pèdi espwa fasil, dyab pa janm pèdi espwa. Paske gen moun dyab konnen l pa ka manje, men l ap veye l maten, midi, swa. Gen moun dyab konnen l pa ka fè l chita ankò, men l ap veye l konstaman. Li pase nan tout bagay. Li pase nan madanm, pase nan mari, li pase nan pitit, li pase nan kowòkè, li pase nan moun ou fè konfyans. Pou l vide w atè. Paske ou, se sa k fè ou pa konprann ou nan batay, sa k fè ou lezi konsa, ou fè sa w vle, epi alòske ou nan batay. E sa k fè w ap mennen yon vi trennen konsa. Paske pawòl la pa nan kè w. Amèn. Pawòl la, ou pa kenbe pawòl la. Amèn. Oh, te a di, pawòl la, pawòl la, mete limyè nan nanm mwen. Nenpòt ki sikonstans ki va rive, e pawòl la, amèn, pawòl la. Et puis, diable le transporta dans la ville sainte à Jérusalem. Alléluia. Satan mete Jésus sou tèt tanp lan. Amen. Et lui dit, si tu es le Fils de Dieu, amen, jette-toi en bas. Epi kounye a, tande byen, wi, puisque talè ou te reponn mwen Jésus, il est écrit, men kounye a m pral di w tou, car il est écrit tou. Amen. Bondye beni w, wi. Il donnera des ordres à ses anges à ton sujet, et ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une. Sòm 91, dyab la ap resite ba Jezi. Ke si w lage kò w anba, Sòm 91 di Jezi, l ap kenbe w. Ah bon? Se nan kò. Tande legliz. E sa k fè legliz fò pridan. Gon bann fo doktè, sa yo pran, yo pran pawòl la, tòde l. Fè l abouti a sa yo menm yo vle a, alòske se pa sa pawòl la ye. Sa dyab fè la, dyab la pran tèks la, se yon bon tèks, men dyab la aplike l mal. Pa paske m konnen Bondye ka ranmase m si m tonbe, epi pou m al kanpe pou m vide kò m anba sou pretèks Bondye pral ranmase m. Ke Bondye beni w. Sa se pa yo rele sa ou tante Bondye. Oh, alelouya! Epi Jezi reponn Satan, ou di m il est écrit gen zanj k ap pwoteje m, m vle w konnen il est aussi écrit. Sa se yon konba lapawòl ak lapawòl. Il est aussi écrit. Kisa, hein? Alelouya. Tu ne tenteras point le Seigneur, le Seigneur ton Dieu. Ou pa gen dwa tante Bondye w, Satan. Se sa pawòl la di. Amèn. M bezwen yon gason, nèg la vin file mwen. Li pa konvèti, mwen wè l pa konvèti. Oh, piske m konvèti, m ap pran l. Le Seyè a pran l pandan m konvèti l la. Sa w ap tante Bondye. Vakabon gen plis chans rale w ke w rale vakabon. Amèn. Dayè, difèt ke w pran l, ou wè l pa konvèti a, se paske ou pa gen pawòl la. Jezi pa voye moun vann kò ak vakabon pou chanje vakabon. Se pawòl ki chanje vakabon. Se pa renmen pou m renmen l m chanje l. Ah, l ap dousman paske l bezwen fi a, hein. Epi kan l fin renmen, kan l, l ap batize akoz de ou. L ap manifeste akoz de ou. Oh, alelouya. Men kan sa l bezwen fin pran li. Epi kò l pral sot nan fon la. Ou al legliz twòp. Epi radyo a, mizik se T-Vice, se Sweet Micky, se Beyoncé. Ou pa lè konsa kè w twouble, nanm ou twouble, adorasyon w fini. Ki sa k fè w pran nan pyèj sa a? Paske w pa t kanpe sou pawòl la. Pawòl la di moun legliz pa pran vakabon. Amèn! Pawòl la di pa gen rapò ant limyè e tenèb. Leve men anlè pa di konvèti. Alelouya! Leve men anlè pa di moun Bondye. Vin legliz chak dimanch, vin nan pase lòd, pa di moun Bondye. Gen ministè isi a, pa di konvèti. Alelouya! Konvèti a se nan kè sa chita. Konvèti a se nan relasyon ak Seyè a sa chita. Lè w konn pawòl la, ou pa foure men w pran. Se pawòl la k di w sa pou pran. Se pawòl la. M nan chanm pou kont mwen, m renmen a nèg la. Tout tan l bezwen lakay mwen. Sa w vle lakay mwen? Se yon jenn gason, se yon jenn fi, nou renmen. Why tout tan w vin lakay mwen? Why? Tell me why. Pa gen granmoun k ap veye w. Epi ou menm ou ouvè pòt ou chak jou, 11è minwi, nèg la anndan chanm nan. Se sè w li ye, frè w li ye, frè w. Frè ak sè nou ye. Chemen bouton se chemen maleng. Evite miyò. Wè de granmoun ki renmen, plis tan renmen se 4, 5 mwa. De granmoun ki abitye nan vi deja. Mwen m pa tolere okenn granmoun ap fè 2 zan isi a renmen. Depi de granmoun te konn fi, te konn gason deja ou renmen, se pou vin kote m pou m mare yo dan limedya. Paske sa ke, epi gen defwa ou gen ministè nan men w, se atire peche, salte nan ministè a. Granmoun pa renmen. Bon timoun piti pa. Hey! Te m bwè ti dlo, m kòmanse fache la menm. Te m bwè ti dlo. Granmoun pa renmen. Depi w renmen, w renmen, w ap travay fè bidjè bagay. Se pou make sure anvan bidjè a Bondye nan maryaj la. E pa foli maryaj non. Èske Bondye nan maryaj la? Èske Bondye nan maryaj la? M ka grangou gen manje m pap manje. Sitou kote l soti a. Menm si m grangou, si m antre yon kote m wè kay la sal, m pap manje la. Èske sa la, hein? Si m grangou, si m al koke, m al yon kote yo ban m manje, epi pa malè m antre nan kizin nan. M wè kizin nan sal, m wè gen poupou sourit, m wè gen ravèt lan zòn nan. Pastè Malory pa, ah non. Non, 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 non. M pap manje. Ok, men poutan m grangou. M grangou. M grangou. Manje a prezante, manje a gon fatra ladann. M jwenn yon mouch nan manje a. M grangou anpil. M pap retire mouch lan. Paske manje a enfekte. La enfekte. Se pa mouch lan pou m retire, se manje a pou m jete. Pou asyèt la relave. E pou chodyè manje sa jete. Pou chodyè sa byen foubi. Pou lòt manje fèt ankò. Twòp malpwòprete. Lè w konn pawòl la, ou kanpe sa. Kritik Satan, il est ainsi écrit. Gen de bagay, fò w konn pawòl la. Gen de moun ou wè depi ou ki byen avè w, li pa, li gon langaj vilgè, yon langaj sal. Tout tan l sou zen, ou pa gen dwa zanmi l. Ke Bondye beni w maten an. Yon moun tout tan sou zen pa ka zanmi w. Yon moun depi l rele sèvitè, se moun l ap pale mal, li pa ka zanmi w. Ki benediksyon ki gen pou nanm mwen la? Depi w rele m sou non moun ou chita. Depi w rele m sou non sè entèl, sou non, men ki ba sè entèl lapè nan? Moun konsa pa ka zanmi w. Lè w konn pawòl Bondye, ou dwe gade kiyès ki ka zanmi w. Se nan tan sa a, mond lan pyeje, se moun ki pral nan syèl gwoupe w ansanm. Vakabon ansanm, moun serye ansanm. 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 Konn pawòl la. Donk, e ke pawòl Bondye, m fini avè w la, chita nan kè w. Ke w pa viv san pawòl la. Ou pa marye san pawòl la. Ou pa achte kay san pawòl la. Ou pa travay. Ou pa lekòl san pawòl la. Ou pa renmen san pawòl la. Amèn. Pa kite emosyon mennen w ale. Amèn, amèn. Ou pa kite avaris, kipidite mennen w ale. Ou chita nan pawòl la. Chita, ou pa fè fo income tax pou lajan. Ou chita nan pa. Ou pa achte pitit moun pou 500 dola taks. Wi, machann timoun yo, you better be careful. Sa. Ou pa gen dwa bay moun sosyal pitit ou. Menteuse. Mantè. Mantè. Mantè ak gran M, mantè, vòlè. Ou pa gen dwa bay moun sosyal, sosyal se privacy. Se bagay manman, papa, pitit. Sosyal tèlman frajil, gen madanm ki vòlè sosyal, mari fè dega. Vice versa. Gen defwa yo achte bagay sou non w, gen defwa yo fè kat kredi sou non w. Ou gen kouraj w ap bay moun sosyal pitit ou pou 500 dola. Alò, ou pa razè pou li. E paske w ava, e paske w kipid. Bondye ka pran swen w san 500 dola. Paske w pa chita nan pawòl la. Si w moun bezwen depandan, se pou l okipe pitit la pou ou. Mwen m pa mare m ap ba w sosyal yon timoun yo, men se pou w okipe l. Se pou w ba l makèt chak mwa. Se pou w shopping pou li chak mwa. E se pou w achte gwo sneakers pou li. A e depandan w li ye. Epi kote m ba l dòmi an, se pou w peye l pou li. Paske m p ap ba ou l non, e la mwen pou gade l pou ou. Men fò w peye chanm nan. E depandan w li ye. Fò w peye chanm nan chak mwa. Fò w degaje w voye l sou asirans ou. Depandan w li ye. Fò w degaje w pou l gon kostim chak dimanch. Depandan w li ye. Fò l manje sa l renmen. Se pou lè m pral nan makèt ou ale avè m. Li prale pou l achte tout sa l vle nan makèt la. Bagay ki bèl, lè w lage w timoun, ou di moun nan fè makèt. Ah, ou gen makèt lakay la. Se depandan w li ye. Men si w pa ka fè sa, stop! Mantè, vòlè! Depandan w li ye. Pawòl la. Nou lèd san pawòl la. Nou lèd. Nou lèd. N a kontinye dimanch pou nou al gade les bienfaits de la parole de Dieu. Mesye, ke sa long anpil, wi. Se zam batay la. Zam batay la. Ok. Ou vin la chak dimanch, di Bondye, depi lakay ou, Seyè, ban m fòs. Ban m fòs. Sa genlè pi mal ke Timote. Ban m fòs. Fòk nou chanje. Se pa legliz mega church, se legliz sanktifye. Se nou bezwen legliz au son de la trompette. Amen, amen. Oh, alelouya. Oh, ke tout lidè k ap tande, ke tout lidè k ap fè levanjil la, nan men Seyè a ba nou karaktè sa, pou nou gon legliz au son de la trompette. Se pa legliz demagog, se pa legliz show up, se pa legliz fè wè, se pa legliz demagog. Nou bezwen legliz au son de la trompette. Amen. Se travay pastè a sa. Se travay lidè a. Prepare w pou le son de la trompette. Se travay pwofesè a. Alelouya. Lè w fin fè 4 an ap swiv klas, pwofesè a ba w lè li prepare w. Men w gon state board pou w al pran. Pwofesè a dwe enstwi w. Se sa k fè gen lekòl ou pa dwe ale. Gen lekòl ki pa bon. Gen lekòl ki p ap pase tès la. Gen pastè k p ap pase tès la. Gen dyak ki p ap pase tès la. Nou bezwen de pastè onèt, serye. E pa pastè okazyonèl. E pa pastè Sayil k ap chache bourik ki tou pastè. Men de pastè David, depi avan l fèt, amen, Seyè a te gen yon plan pou li. E pa pastè raketè, pastè vòlò, pastè k ap fè lajan, pa pastè k ap depouye moun, pa pastè k ap fè demagoji, men pastè k gen nanm Bondye anndan l, pastè k sansib pou nanm moun, pastè k gen fado dèzam, pastè k pa vle wè moun nan malpwòprete, pastè k pa tolere salte nan anviwònman l, pastè k pa tolere imoralite, pastè k p ap tcheke gwo djim, men pastè k ap tcheke nanm. Se pa djim ki enpòtan, se nanm ki enpòtan. Amen. Oh, alelouya. Oh, alelouya. Oh, legliz gon randevou. Amen. Legliz nan batay nou gon randevou. Nou gon randevou k ap tann nou. Gon twonpèt ki prèske sone. Epi n ap dòmi, fè demagoji, pale moun mal, fè divizyon. Lè a rive. Jésus à la porte. Mes frères et sœurs, Jésus à la porte. Retire vye bagay sa nan kè. Fini kont, fini divizyon, fini jalouzi, haine, rancune, ipokrizi.